Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. E alò, mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Se konsènan de Mastercard virtuel ke mwen te pwomèt nou ke m ap vini ansanm avèk li pou nou nan kominote a. Yon kat ke ou kapab rechaje pa MonCash. Enben, mwen vin pote pou nou dènye update ki sòti, dènye, m te kapab di w, desizyon ke m pran konsènan de sa ke m te pwomèt nou an. Alò mwen menm, kòman m ye? Mwen toujou sensè ansanm avèk moun k ap swiv mwen, ansanm avèk moun sitou ke ki pran fòmasyon nan men m yo. Se vre, se yon pwoblèm mwen wè nou genyen. M ap chèche yon solisyon pou nou. Men solisyon m ap chèche pou nou an, fòk solisyon an, m te kapab di w li nan avantaj nou, fò l bon pou nou. Alò, mwen menm finalman, e aprè tout tès mwen fè konsènan de kat sa m t ap pote pou nou nan kominote a, mwen twouve ke l pa t nan avantaj nou. E si toutfwa l pa t nan avantaj nou, e l pa t nan avantaj pa m tou, mwen deside fè yon ti kanpe sou li. Alò, m pral ban nou kèk rezon. Premye rezon an se ke pa rapò a to ki sou kat la, e li vrèman wo. E dezyèm nan se ke m pa gen yon garanti de nivo sekirite li. Paske imajine w yon moun ki pral mete 400, 500 dola, 1000 dola sou yon kat ameriken. Nou konnen kisa sa vle di, e sitou nan kominote ayisyèn nan, e pou ke l pa gen yon garanti de nivo sekirite kat sa. Men bon, se youn nan rezon ki fè mwen kanpe sou li. Alò, e lòt bagay ankò, se ke ekip kominikasyon yo, yo pa vrèman, m te kapab di w, aktif. Se ke ou ka gen yon pwoblèm la, ou ka fè konbyen jou w ap ekri, ou pa janm jwenn repons. Sa se youn nan rezon ki fè m chwazi abandone e sèvis sa, e mwen fè retrè sou sa ke mwen menm mwen te pwopoze nou an. Alò, e se pa fini, men m gen lòt teknik, lòt e kat mwen itilize tankou kat Mercury, se yon kat virtyèl, men ou ka fè virtyèl la, ou kapab genyen l tou fizik, e ou kapab genyen yon kont depay, tankou moun ki Etazini, Meksik, Kanada yo kapab, e mwen kapab e konseye nou fè kat sa. Sitou ou menm ki prevwa pou al vann pwodwi w sou Amazon, m panse sa l ap vrèman itil ou. L ap vrèman itil ou paske li genyen anpil avantaj ladan l. Enben, nou gen kèk videyo ke nou pral travay pou ou, ke nou ap prepare pou ou. N ap montre w kòman ou kapab kreye yon kat Mercury. Tankou ou menm Ayiti, kòman n ap montre w kòman pou w kapab kreye yon lòt kat ki se TransferWise, kòman e k ap kapab, k ap ka pèmèt ou rechaje kat Mercury w lan, e yon kat Payoneer tou, tankou ou menm ki pral, ki genyen yon biznis swa sou Amazon oubyen biznis dropshipping ou, ke w bezwen yon metòd de pèman. Nou gen kèk videyo nou pral travay pou nou. E anplis, lòt videyo nou genyen n ap travay pou ou toujou pou mwa desanm nan, se tout dokiman w ap bezwen, tout dokiman ki nesesè pou w kapab kreye yon kont, yon account Amazon Seller pou w kapab vann pwodwi w sou Amazon. Alò, se tout enfòmasyon sa yo ke m te genyen pou nou. Mwen espere ke nou satisfè avèk repons mwen an. E jan m di nou an deja, mwen pa dakò pou okenn nan nou pèdi kòb nou nenpòt fason. E menm jan nou wè, e tout enfòmasyon, tout nouvo enfòmasyon ki gen, swa sou Alibaba oubyen sou e sèvis transpòtè yo, mwen toujou fè mizajou a pou m di nou men kòman tèl sèvis ap fonksyone e men kisa pou n evite. Men se de menm, m ap toujou fè l pou lòt sèvis yo. Ann pran egzanp tankou e nan moman sa yo, e sèvis transpòtè lokal yo, lokal yo, yo bay anpil pwoblèm. Tankou ou ka voye yon pwodui la, epi pwodui a pèdi. Yo di w yo pa t resevwa l. Pandansetan, livrè a di w ke yo te remèt li ansanm avèk e nan adrès ke w te bay la. Tout sa yo se de pwoblèm ke mwen menm mwen te toujou anonse nou pou nou evite sèvis transpòtè lokal yo nan moman. Pase lè ou itilize sèvis transpòtè lokal yo, otomatikman founisè a li menm li voye pwodui a pou ou, li rive nan destinasyon final la e kontra l fini ansanm avèk ou. Deja mèsi tout moun, a la pwochèn nan yon lòt videyo.